Gen moun paske w pa genyen, li tou pwofite feblès ou pou l fè w pase mizè. Wi mwen konnen se ou menm ki peye kay la pou mwen. Wi mwen konnen se ou menm ki toujou ban m manje. Wi mwen konnen se ou k toujou ban m ray pou m al travay chak maten. Wi mwen konnen se ou k toujou peye lekòl la pou mwen. Men chak moun gen etwal pa yo. Jodi a kapab se etwal pa w l ap briye. Men Bondye gen sipriz pou chak grenn pitit li yo sou tè sa. Se pa wè m pa wè kijan w ap imilye m. Se pa wè m pa wè mizè w ap fè m pase yo. Men sèl bagay mwen konnen, lè jou pa m nan rive, m ap vin anfas ou pou m fè w sonje tout mizè ke w te fè m pase yo. Men mwen wè yo. Sipriz la la.